Mwen pase lakay yon gwo bout tonton ougan maten an ki se jodi 12 novanm. Anperè Youk Poupè, jodi a nou ba w yon vizit wi. Ebyen ou konnen zanmi m, m pa wè w kèk jou nan kay la non, fò w parèt wè nou la jodi a. Nou fè yon pase pou nou konnen kisa genyen de nivo anndan kay la paske ou konnen nou pran responsablite chak jou nou sipoze pase pou nou konnen ki bagay de nivo ki gen andedan pou piblik la k ap gade w la. Bon, monchè, se pou bagay de nouvo, si m pran esplike w tout sa k de nouvo gen, ou p ap gen tan, e ou p ap gen, ou menm ale ou p ap prale. Wi, paske m wè w te sou yon seremoni, m wè w sou travay la, m wè gen moun deyò a k ap tann ou tou. M sou yon gwo sakrifis la, men malerezman, e pwen de nouvo nou gen nan kay la la, e mwen gen yon dyab ki rele Danje Malè. Dyab danje a, ki jan de regleman n bay? Dyab danje a, regleman n bay lakay la, se regleman moun ki gen pwoblèm pou eskont yo. Paske nou wè, a chak yo rele lwa k rele lisifè a, fòk gen mal, yo mande eskont la anpil. Yo pa fè eskont, se sa k fè m vin al achte kondisyon sa a. Dyab sa k rele danje, m apèn enstale l la, li la pou eskont, e fè regleman pou biznis, e moute biznis, al ba, se sa l bay li menm, danje a. Men dyab danje a li fèk vin anndan kay la paske l fèk kòmanse travay, li menm li fè eskont, li fè tout jan de travay. Men ban m yon ti enfòmasyon Anperè Youk Poupè, kòman dyab la fè eskont la? Kòman l bay moun yo li pou moun yo kapab konprann li? Eskont la se kisa l bay li? Lajan, ou pran lajan, lajan pou lajan li. Moun nan gen dwa bezwen tan kòb eskonte, li di w li bezwen tan kòb eskont. Ou gon pousantay. 10 pousan, 20 pousan ke y ap pran, ou gon nonm de tan lajan ap fè nan men w, sa depan de kantite kòb ki nan men w nan. Moun nan mèt te nan peyi etranje, yo ba w lajan eskont. Men se dyab la k al depoze l pou ou. Ou ka vin lakay la tou, ou vin resevwa lajan w eskont, dyab la prè l pou l ba w lajan w nan. Men, ou gen 10 pousan w ap bay nan lajan an. Sa depan de kantite kòb ou pran, ou ka bay 20 pousan. Men lajan an, lè w fin resevwa lajan sa a, ou gen yon nonm de tan pou w fin peye l. Si ou menm ou kite lè a pase ou pa peye lajan an, se lajan an k ap peye w. Se konsa l ye, paske se pa mwen menm ki fè eskont la, se dyab la ki fè eskont la. Dyab la rele danje. Men anperè, dyab danje malè a, nan ki depateman w achte li? Paske m wè se yon dyab ki pisan anpil, paske m tande plizyè pale de li. Jis Lèziwa. Ou achte dyab sa atè Lèziwa. Li rele dyab danje malè. Danje malè, atè Lèziwa. Se sa, se sa, se sa. Men pou kondisyon bòlèt la, Anperè, èske w te kanpe ladann kòm nou wè nou nan fen ane oubyen li toujou kontinye? Nou pa ka kanpe nan kondisyon bòlèt la, e zanmi pa m. Maestro, nou pa ka kanpe nan kondisyon bòlèt la, se li k ap bay kòb nan moman la. Nou pa ka kanpe ladann. Pou nou kanpe ladann, fò ke nou pa t ap fè bay sa ki bon, men tout tan w bay sa ki bon, se konsa y ap anmède w plis. Men chonje mwen m te di tout kliyan yo, pou m bay bòlèt la, bòlèt la gon kondisyon. M te bay nonm de tiray m te rete lòt jou la, m rete sèlman 3 tiray senpleman pou m fin a mwa sa la. Se sa, se sa, se sa. Ou rete 3 tiray pou tèmine pou mwa sa. Aprè sa ou pral kontinye pou mwa desanm. Pou mwa desanm nan. Apati 25 desanm, moun pa rele m de tiray bòlèt, m pa gen bòlèt ankò. Dakò, dakò, dakò Anperè. Men pou le moman, m wè gen anpil moun deyò a, gen lè gen maladi tou, eksetera. Gen maladi, gen moun ki soti byen lwen vin kote m la. M gen yon maladi la ki te vrèman grav la, w ap wè l chita, l leve tèt li la, maladi sa se mò a ki te vin jwenn mwen yè la. Se sa, se sa, se sa, paske moun sa yo soti lwen, bon, ou konn peyi a pa bon tou, difikilte yo oblije yo mache pou yo vin kote m, se yon kondisyon yo te genyen pou yo vin resevwa yon choz, sa rete pèsonèl, se resevwa m bezwen resevwa yo pou y ale la. Men dyab k ap resevwa yo a se pa danje, kòm ou pase lakay la la, danje te sou maladi a, m oblije pale avèk ou la, paske se danje k ap trete maladi a, men se lesifè ki fè travay moun sa yo ki vin la. Se lesifè y ap tann la. Se sa, se sa, se dyab lesifè k ap trete maladi yo. Ya, paske moun sa yo te dòmi la depi yè, se maten an la, bon, m oblije, ou konnen m pa ka leve twò bonè pou m te bwè ti soup mwen, kò a pa bon, ou konprann? Paske ou konnen nou pran responsablite nou, nou menm Dantò Vodou, pou nou pase fime ougan yo, paske depi se ougan k ap fè sa k bon, Dantò Vodou p ap pa pase lakay ou, paske l konnen kliyan ki de lwen yo ap jwenn sèvis, kliyan ki de prè yo tou w ap jwenn sèvis. Se sa k fè nou oblije pase fime w nan lè sa la. Kèlkeswa peyi a, moun nan mèt te Matinik, Giyàn, Miami, New York, Etazini, depi moun nan bezwen m, li mèt te maladi, li mèt te rive dènye jou pou te mouri a, depi e pa siyen yon papye ki siyen pou te pèdi, depi w rive lakay la, ou te rele m, avèk yon balèn sèlman m trete w kote w ye a. Men dyab danje a li fè bòlèt tou? Non, dyab danje a pa bay bòlèt li menm. Men tankou si moun nan nan prizon, moun Biden yo, ki dyab ki ba yo sèvis? Biden, se sèvis sa danjere, se pou sa l vini. Se moun ki gen pwoblèm, ki pa ka jwenn papye yo, ki aplike pou Biden. M tande gon pawòl ki rive, m tande wi, Biden pa resevwa maji, se pa maji pa nou. Ok? Maji pa nou jou pou jou. Non, monchè, m pa resevwa maji. M tande Biden se ret tann tan yo ba ou. Pa gen bagay konsa. Nou voye ba yon show la rapid yo rele w. E konsa l ye. Moun nan nan prizon, nan peyi etranje kote w ye a, rele, danje malè, li voye delivre w nan 3 jou. Ebyen Anperè, li enpòtan pou w bay piblik la nimewo telefòn Danje Malè pou si yo ta bezwen li, paske yo pap pa bezwen l, paske sitou nou atake yon moman ki difisil, Ayiti kòm aletranje, egal ou ta sipoze lèse nimewo. Pil nimewo pou rele la, se yon sèl nimewo w ka rele depi w bezwen danje, m la pou m rele danje pou ou nan 2, 3 minit. Se 34 37 72 73, se li menm ki nimewo Anperè Youk Pou Pè, 34 37 72 73. Tout kliyan yo konnen mwen se yon ansyen kliyan e m pase prezantasyon an prezantasyon, se sa fè m di yon kliyan ki sou kèlkanswa chanèl e Dantò Vodou oubyen ou sou Roland e Vodou, toujou swiv, toujou gade paske. Ou sou koze, ou sou TV. Sa fò toujou swiv tou pou gade. Sou Koze Vodou TV. Pou swiv kiyès k ap kapab ba w sèvis ou bezwen. E ou sou chanèl Manboza tou. Chanèl Manboza se sa nèt. Pase sou li, fò jwenn Anperè Roland Youk Pou Pè. Youk Pou Pè, Youk Pou Pè. A men Anperè, nou te kontan pase lakay la. Paske nou pap tèlman kenbe w paske nou wè w sou travay, gen anpil moun k ap tann ou. Egal, se yon vizit, egal, nou kapab retounen, n ap ka rerè ougan ankò nan yon pwochèn entèvyou, paske pou le moman, nou tèmine entèvyou a, paske ougan an li trè okipe, li pap ka pran anpil tan ansanm avèk nou. Mwen di kliyan yo one love, e kontinye pran sèvis nou ak moun ki deside, ak moun k ap ba nou sèvis nou se yon garanti. Nou pa manje lajan moun, enfo isi nou menm. Ayibobo pou ou frè m. Achte granmoun nan chè peye l nan pri. Se konsa l ye. Alyas Youk Pou Pè. Youk Pou Pè. Se sa bon gangan.